ki lajistis e 40 arm a fe ki sezi, sa fè tout pa la paske gen nan yo ki gentan achemine e nan lajistis. E yonn nan dosye ke nou te travay sou li, nou sonje trè byen e jounalis Néhémie e Joseph, ki se korespondan yonn nan medya nan kapital la e ki gen medya pa l oubyen l ap travay sou li, l ap travay ladan l nan Mirbalè. E nou gen mesye sa a ke n ap gade avèk mayo vè e nwa avèk etwal ki devan l lan. Mesye sa a rele Clairjuste Chandou. Clairjuste, alò Claire Jeune, padon, Juste Chandou. Claire Jeune Juste Chandou. Pratik la se kisa li ye? Yn fwa yo konprann yo fin komèt yon enfraksyon e ke yo gen posiblite swa pou yo kite peyi a, pou yo pase pa Sendomeng oubyen yon lòt peyi pou y al yon kote, donk yo pwofite fè l konsa. Ebyen, nou te toujou di, n ap travay, e mentnan erezman, menm jan lemonn tounen yon vilaj, ebyen l tounen vilaj la tou pou lapolis tou, atravè Interpol, genyen de dispozitif ki klè ki mete an plas. Nou raple nou tou resamman ke lapolis te gen chans prezante Kerton, ki te fin patisipe nan asasina ajan 2 a nan Mirbalè, pa vre? E yo t al pran l pandan l pral pran avyon pou l ale Ozetazini, a Sendomeng li te pati pa trafike, byen si yo te rive pran l. Enben se nan sans sa tou, la, jodi a, kolaborasyon kòmandman lapolis la genyen avèk kolaborasyon kòmandman lapolis e nan repiblik vwazin nan, yo arive, swit byen si a yon manda ke pakè de Mirbalè te mete e dèyè mesye Claire Juste, Claire Jeune Juste Chandou, ke se yon manda damne ke l te gen dèyè l, jodi a nou gen chans prezante l a laprès, ki se prezime asasen Néhémie Joseph, ki se jounalis byen koni ke nou ap gade prezime asasen an avèk nou. Donk vwala, se ansanm de dosye sa yo ke nou te travay sou yo, e jan m di nou an, se tout inite anndan lapolis la ki te travay, e la direction de la circulation li menm tou li pa t rete kwaze lè bra. Ti tan sa a, de premyè semèn janvye a a dat, se 125 machin san plak ke direksyon sikilasyon te rive konfiske e pou te kontrenn mèt yo al fè plak, e pami moun sa yo ke l te kontrenn nan, gen 8 nan yo ki te rive fè plak, e se 51 e motosiklèt ke direksyon sikilasyon e te rive konfiske, e nan 51 motosiklèt sa yo, genyen sèlman 8 ki rive fè plak, e se 261 machin ke direksyon sikilasyon te rive detente, puiske nou konnen ke kòmandman lapolis la li klè, e kesyon bay otorizasyon e pou tente machin nan, donk, e kòmandman an kòmanse mete dè restriksyon sou sa, dans la mesure où genyen dè moun ki fè dè izaj abizif apati de tent yo, yo pwofite yo pou y al komèt dè fòfè, a se moman la, lapolis li pran dè dispozisyon pou sa pa rive. Gen yon dosye ki rive jwenn mwen la, n ap gade sa avè m pandan m sou tab la, m kwè se dènye moun ki rantre avè m la. Ke y ap mennen l ba nou la, se mesye Anne Franck. Misye gen 39 an. Misye se prezime asasen jij de pè yo te tiye nan Taba 52 tou resamman. N ap pale de jij Louis-Cius Antoine. Y ap mennen misye ba nou kounya la. Donk se lapèn rive sou mwen la, m pa t genyen ni. Donk lapolis, l ap travay e twal darenye a se pa yon plezantri li ye. Mwen konprann gen anpil bagay ki rete pou fèt. Sètènman, n a pral pale de sitiyasyon an ki sid kapital la, m konnen zanmi m yo la a pral pale m de sa. Se trè byen. E se vre ke nou konnen gen anpil bagay ki rete pou fèt, men toujours est-il, kant pwoblèm yo, yo poze, donk enstans ki konsène a, li adrese l kesyon an, menm si nou konnen kesyon sekiritè, sekirite padon, s on kesyon ki transvèsal, donk li fè apèl a yon pliralite daktè, men lapolis bò kote pa l, l ap fè li menm sa lalwa mande l pou l fè e l ap jwe patisyon pa l jan li vle. Ann atandan ke yo rive avèk zanmi an, n ap fè rapidman, san nou pa twò long, yon ti pase sou plan sekirite pou lè 5 a 6 dimanch pre-kanavalèsk ke nou deja kòmanse depi dimanch ki sot pase la a. E nou konnen ke pèp ayisyen kòman li akwoche a evenman sa yo, fèt de fen dane, fèt chanpèt e peryòd kanaval. E se pou sa tout chèf de jiridiksyon toujou genyen yon plan de sekirite anyèl, e plan de sekirite anyèl sa, li enkli etap pa etap chak evenman sa yo, paske yo konnen evenman sa yo se dè evenman ki rasanble anpil moun. Ebyen, nan plan de sekirite ke kòmandman an mete an plas pou lè 5 a 6 dimanch peryòd pre-kanavalèsk la, l ap genyen 4 aspè kote lapolis ap entèvni. Dabò, y ap erije dè baraj ki pou pèmèt ke veyikil ki pa oblije gen aksè a peryòd kote, alò, a espas kote pakou la ap fèt la, pou yo pa rive rantre ladan l. Donk, popilasyon an dwe konnen sa. Alò, mwen raple yo sa, piske se yon abitid, piske yo konnen sa deja, depi se peryòd kanaval, depi se moman pre-kanaval, donk entèseksyon kote pakou yo ap fèt la, dispozisyon de oblije pran pou bloke yo, se yon fason ke pou moun k ap pral fete yo, oubyen k ap pral pran plezi yo, rive fè yo dans les meilleures conditions. Ap gen polisye tou alenteryè pakou kanaval la pou pèmèt e moun k ap pran plezi yo rive pran plezi yo, e moun ki soti pou fè dezòd tou rive fè sa lalwa mande, asavwa arete yo e trennen yo pa devan otorite de jistis yo. E jan m sot di nou an, nan zòn estratejik yo, kote sit kanaval yo ap ye a, y ap sou wot sekirite. E osi perimèt ekstèn yo, alò yon fason bokou pli laj, zòn ki ka mennen vè Channmas la, se zòn k ap wotman sekirize. Deja nou gentan idantifye 12 lieux de départ. Sa vle di ke gen 12 espas, nou gen 12 cha ke lapolis gentan gen kote y ap ye. Donk dispozisyon deja pran pou sekirize yo depi kote yo kòmanse a jiskaske kote y ap fini an. E nou raple, è de kòmansman an se 2 zè de laprèmidi, lè pou yo fini an se 11 è 30 nan aswè. Donk tout moun dwe note sa. Pou sekirize pakou lan, yo deja idantifye 5 gran sektè ke lapolis deja, 11 gran sektè, padon, ke lapolis deja pran an chaj. Donk, ap genyen nan tout aire métropolitèn nan, ap genyen 34 pwen kontwòl pou perimèt ekstèn sèlman pou Pòtoprens, alòske 14 nan Dèlma, 18 nan Petyonvil, 4 nan Site Solèy, 8 nan Kwadèboukè, 3 a Taba e 2 a Kafou. Se an total, pou pwoteje perimèt ekstèn nan, ap genyen 83 pwen de kontwòl, e 83 pwen de kontwòl sa yo, kisa mesye sa yo ap fè esansyèlman, mesye dam sa yo, ki nan inite espesyalize sa yo, m ap pale de bòy, CIMO, EPRO, etsetera, y ap fè sèlman pou fè dè kontwòl didantite. Ki moun k ap frekante zòn sa yo e nan ki machin y ap fè l, èske machin sa yo, yo reyini dè kondisyon pou yo an sikilasyon, èske tou pa gen moun ke lapolis ap chèche, èske pa gen moun tou genyen dè manda dèyè yo. Donk se esansyèlman travay sa ke moun sa yo, mesye dam sa yo ap fè nan espas elaji sa yo pou, paske y ap, yo gen lis moun y ap chèche, yo gen lis dè manda nan men yo, donk on moun pa bezwen konprann. Mache avèk non w, si w gen manda nan men w, y ap chèche w, w ap jwenn. Si w pa mache ak pyès didantite, pi mal, l ap pi bon pou nou, paske enfraksyon an deja konsome, paske mache san pyès didantite, se deja yon enfraksyon. Brèf, e pou nou reyalize tou sa, fòk nou gen yon efektif, e ke nou dakò. Enben, efektif la, n ap genyen 42 komisè e k ap travay pandan tout jou sa yo, 638 enspektè de polis k ap mobilize, 2366 ajan de polis k ap mobilize pou evenman sa a. Lè nou pran tout sa m di la yo ansanm, li bay yon total de 3045 polisye k ap mobilize, e 3045 polisye e pèsonèl k ap mobilize pou rann 5 jou de kanaval sa a yon reyisit. Malerezman, moun nan mwen pa wè li. E m swete ke pandan n ap poze m kesyon an, l ap ka parèt. Men m byen kontan m te rankontre nou. Mwen rankontre avèk nou depi 28 desanm. M te byen anvi wè nou. E sètènman nou kapab gen yonn ou de kesyon. Si wi, m ap pran yo, men si pa genyen tou, m byen kontan. M ap ban nou randevou pou yon lòt pwennprès. An genyen? Bon, ok. Karayib. Karayib, Karayib, eskize m. Johnny Ferdinand, Radio Télévision Caraïbes TV. Kesyon mwen gen de volè. Premye volè a, se. Silvouplè, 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 ann nou fè sa. Matisan, wi. Wi, m konnen sa. Depi 2 semèn la anviwon, donk, misye brake sou Matisan. E m ap di sa w ke avan yè e yè, m p ap ba w manti, tout kafou, nan lòt depatman, konsisyone gran sid peyi a, yo kapab di w sa ap pase. Yo gen afwontman ant jèn zame. Donk, lapolis la, n ap fini wi. Donk, pandan tout tan sa la, nou pa tande lapolis, silans otorite yo vin fè ke moun ap kòmante ki kote yo prale. Ok, nou bezwen konnen kisa lapolis konkrètman li menm li gen pou l di pa rapò a sitiyasyon sa k ap devlope Matisan e sesi depi plizyè ane. E dezyèm volè kesyon m nan, gen yon pèsepsyon e o sen de la popilasyon kòmkwa ta genyen des agents de police oubyen des policiers si m ta di l konsa ki gen de rapò avèk de gwoup de gang oubyen de konivans avèk gwoup gang yo nan peyi a patikilyèman nan rejyon metwopolitèn nan. Kisa ebyen wo kòmandman lapolis la li menm li kapab di pa rapò a pèsepsyon sa? Mèsi. Ok. Èske nou idantifye tou de polisye pa rapò a sa? Silvouplè, n ap poze kesyon yo avèk disiplin. Lè yon kòlèg ap pale, yon ti silans pou nou ka tande sa l ap di. Paske si nou byen tande, petèt nou pa al poze menm kesyon ankò, men petèt gen lòt moun. Si gen lòt moun ki gen kesyon sou Matisan ankò, m ap tou reponn li yon fwa pou tout. Dakò. N ap pran yon lòt kesyon. Se ki medya? Kanal 11. Kanal 11, wi. Wi, dimanch lan, mwen menm pèsonèlman, mwen te pran nan yon anbiskad nan Matisan, nan. Silvouplè, silvouplè, silvouplè. Nan Matisan, nan Antreva, kote yo rele Antreva lan, mwen te wè ke yo arete yon bandi. Ok, men m pa wè ke nou, m pa wè nou prezante l non plis tou. Bon, m pa t gentan pran non bandi an yo te a. Wi, se yon arestasyon li ye, paske misye te blese menm. Ann pran twazyèm kesyon. Ann pran twazyèm kesyon. An m tande yo di l rele Ti Bim. Radio Mega. Dakò, jounalis la pou Nouvelliste, ou anonse ke gen yon remonte espektakilè de ka kidnapin yo nan sitou nan rejyon metwopolitèn nan, men ou pa anonse mezi ke lapolis ap pran pou ka tante andige fenomèn sa. Mèsi, mèsi. Si m kapab ajoute sou zafè kidnapin nan, ou pale de yon kenzèn de ka ke nou okouran de yo, men nou pa dispoze pou trete. Li bon, li bon. Mèsi, mèsi Jimmy. Bon, enben, an nou reyaji sou sa. An nou reyaji sou sa. Ok. E Ferdinand, kesyon Matisan, alò, laprès, kesyon Matisan, nou pa janm pa rekonèt ke fenomèn kriminalite an se yon fenomèn k ap pran anplè. Men yonn nan bagay nou dwe konnen, se ke fenomèn kriminalite ibèn sa n ap viv la, se pa yon fenomèn ki pwòp esansyèlman a Ayiti. Se pa yon fenomèn ki pwòp esansyèlman a yon vil tankou Pòtoprens. Menm si nou rekonèt ke Ayiti gen patikilarite l, menm jan chak peyi gen patikilarite pa yo. Kòmandman an fè tout sa l kapab, tout sa k nan pouvwa li pou l adrese kesyon an. Mentenan, èske kesyon an li rezoud? Non. Èske kesyon an p ap rezoud? Wi, fò l rezoud. La bòn nouvèl sè ke yè, gon CSPN ki reyalize otou d'un ansanm de pwoblèm d'insécurité anndan peyi a, dont le problème de Martissant. Sa vle di ke, tankou m te di l yè, jisteman nan radyo Karayib, se une mission, des hommes et des femmes, mais surtout des moyens. Donk, mwayen yo ap vini, jan m di w la, nan pi wo kòmandman Leta a, kesyon sa a li adrese, e nan yon ti tan ki pa twò lwen, ap gen rezilta k ap kòmanse montre. Dezyèm aspè kesyon w nan, Ferdinand, ke m apresye, e ajan polis ki de konivans avèk chèf gang yo. Pou m repete pwòp pawòl ou. Men sa nou menm nou fè. Chak fwa ke nou jwenn yon nèg an flagran deli, si s on bandi ki mete inifòm, k ap pran kouvèti lapolis, nou prezante l. Yon egzanp klè la, nou sot fè sa la. Si s on polisye tou ki gon konpòteman de devyan, men ki gon konpòteman ki afiche yon devyans pa rapò a la nòm, imedyatman nou menm nou fè dekantasyon an. nou voye l kote l pi renmen an. Sa ke nou retire l nan kan nou, nou voye l nan kan kote l vle a. E se regilyèman, nou fè dè konferans kote nou prezante yo, nou montre yo, nou montre opinyon piblik la kiyès yo ye. Pa kont, si nenpòt moun gen yon enfòmasyon pou endekse endividyèlman yon polisye oubyen yon gwoup de polisye ou konnen ki de mèch avèk X oubyen Y, A se moman la, erezman nou menm, nan enstitisyon an, nou gon antite pou sa, ou sezi antite a, ki se rele enspeksyon jeneral, ou ba l enfòmasyon, ou di l men sa w genyen, men sa w tande, men sa w wè. E se regilyèman tou, enspeksyon jeneral fè dè konferans de près pou l montre nou move grenn e al retire nan sen nou. Nou konsyan ke gen polisye ki kapab gen, ki kapab fè dè devyans, tankou sa fèt nan tout lè fòs de polis o mond. Men nou pa pral rete tou non voye monte kòmsi pou nap di a wi wi lapolis bon ok bon lapolis pa bon wi grenn ki pa bon an metel pou tout moun wèl tankou nou menm nou vle fèl e tankou nou abitye fèl e tankou nap toujou fèl. Twazyèm kesyon kanal 11 on bandi ou dim lapolis te arete ou dim kòman ou banm non Dimanch Ti bim. A bon dakò nou menm nan enstitisyon an nou son enstitisyon ki respektyez On ne peut plus des droits humains. Mesye sa wap pale a son mesye ki blese, eta sante l pa pèmèt pou l vin kanpe la. M panse ke ou konprann sa. E mezi a pran, mezi a pran Novelis. A wi, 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 trè byen. Mezi a pran, sa se youn nan mezi yo. Dakò? Se, jan m di w lan, se Verlus Nikens. Dakò? Ke nou trennen bay opinyon piblik la la. Lòt mezi yo, se travay, pa vre, kolekte maksimòm denfòmasyon ke posib pou nou adrese kesyon an, pou nou pèmèt, sètènman, se ta, se t ap dans le meilleur de monde, des mondes, ke nou rive rezoud pwoblèm sa definitivman, men kòm ou konnen, fenomèn kriminèl la, se yon fenomèn ou kapab leve de bon maten pou di w rezoud li, men n ap fè tout sa k depann de nou, kòmandman ap fè tout sa k depann de li pou pèmèt, menm jan dans les, dans les années passées, nou pa t konn tande fenomèn sa jan l te ye a, enben n ap pral retounen nan yon sitiyasyon kote se rarman n ap tande yon moun plenyen de viktim de kidnapin oubyen nou pa tande sa ditou, se sa nou t ap swete. N ap pran yon dènyè. Talè, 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 talè. Talè, talè. Non, non, non. Konbyen ka, konbyen ka Talè, ban m reponn Diego, ban m reponn Diego. Diego, Diego, li gen anpil kesyon. Wi. Ale, ale, ale. Ale. Jisteman, ou pale de yon kenzèn de ka ke lapolis okouran de yo, ka de kidnaping. Men nou pa di konbyen nou trete, kouman yo. Non, men, on konferans de près, Diego, ou pa ka di tout sa w gen pou di ladan l. Se de dosye k ap trete, ou dakò? Mwen mete w a la konesans. Tout laprès medya ap rele m. Konbyen otaj nou libere deja? Tout laprès ap rele m. Wi, mesye, pòtpawòl, kidnapin, kidnapin. Bon, jodi a m vin la, mwen di w, nan è metwopolitèn nan, keseswa nan jiridiksyon Dèlma, keseswa nan jiridiksyon Kwadèboukè, mwen di w men konbyen l ye, e se de ka ke lapolis rive konnen, petèt gen lòt ke nou pa konnen, men n ap travay, e selil kont anlèvman anndan dcpj ap travay, nan yon pwochèn konferans, lè gen evolisyon sou sa m di la yo, m ap kapab di. Ok, on ti bagay sou zafè inifòm nan. Ok, inifòm lapolis ke nou prezante yo, èske moun nan di nou ki bò li jwenn li? Ankèt ap mennen sou sa. Jisteman, sou zafè inifòm nan. Ankèt ap mennen sou sa. Bebe, sou zafè inifòm nan, on ti presizyon. Ankèt ap mennen sou sa. On ti presizyon sou zafè inifòm nan, Bebe. Koulye a la, premye mwayen pou le senp sitwayen. Wi, ou aprè sa w ap ban w lòt chans. Se pa pwoblèm. Se menm nan. Premye mwayen pou nou idantifye sitwayen sa kòm yon polisye, se le port de son uniforme. Dakò ak sa. Nou kapab wè dcpj tout sa. Men lè otomatikman m wè kay ke son moun, pou mwen son polisye. Apati de sa kounye a la, m pral fè moun nan konfyans ke m kwè ke son polisye. Trè byen. Piske inifòm lapolis ap rive, si m ap di konsa, tout moun kapab gen inifòm lapolis. Pou fè move zak. Trè byen, trè byen, trè byen. Trè bòn kesyon. Men m ba w garanti, m ap fè yon entèvansyon nan laprès espesyalman pou m esplike diferant inifòm lapolis la. Se petèt pa le moman. N ap pran yon dènyè kesyon pou nou fini. Josue Delamour, Radio Mega. E jodi a lapolis prezante. Se ki medya? Ki medya? Radio Mega. Radio Mega. Jodi a lapolis prezante prezime asasen Néhémie Joseph. Men selon enfòmasyon. Fò pa bliye se sou manda damne. Selon enfòmasyon k ap sikile, ta genyen de men politik dèyè dosye sa. Èske prezime asasen an ta gen de enfòmasyon pataje relativ a se dosye? Ou pa sonje ki men politik? Selon enfòmasyon. An, selon enfòmasyon? Bon, enben ekoute, e la bòn nouvèl se ke li nan men otorite lapolis ak otorite jidisyè yo. Se sa la bòn nouvèl. Pa vre? Menm jan w wè nou fè sa w wè nou fè la a, kan gon bagay anplis, laprès ap konnen. Paske enfòmasyon yo, enfòmasyon yo se pou laprès yo ye, yo pa pou lapolis, yo pa pou lajistis. Mesye Clerjeune pase ozave? Men se vrèman yon dènyè kesyon si genyen. Èske Clerjeune pase ozave? Otorite jidisyè yo ap fè w konn sa. Pòtpawòl, èske l pase ozave? Li sou kontwòl gouvènman, l ap fè w konnen. Men se, men, ou pa ka presire m tout moun sa m pa konnen. Men ou pa montre m Ou pa ka di m sa m pa konnen. Non, mwen, kon gen plis w ap konnen. Chèf la! Misye fache konsa? Pouki misye fache konsa? Annou pran dènyè kesyon sa yo nou fini. Silvouplè mesye gen respè pou kòlèg nou mesye dam. Ok ok sispann sispann. Yè ta genyen 2 ajan polisye ki pran bal nan Matisan e youn ta rive pèdi lavi l. Èske nou okouran de sa? Wi efektivman gen an tèm de dentèvansyon ke lapolis te fè, gen 2 polisye ki 2 polisye ki rive blese, gen 2 gen yon polisye ki blese, padon, gen yon polisye ki blese e 2 bandi ki rive blese. Men kote m ap pale avè w la la, mwen te konnen misye te hors de danger, mwen pa t konnen eta misye te grav. Sa w di m nan la, m poko gen enfòmasyon sa. M pral chèche konnen, si m genyen l, m ap kominike nou. Mèsi bokou laprès. Mwen ban nou randevou nan yon lòt rankont. Al jere mikwo, al jere mikwo.